m gon pawòl pou m di nou la, wi. Pandan n ap pale a. Toujou gen pawòl pou ta di. A monchè, bon, konnen m gen. Ou konn sa m renmen avè l? Lè l di l ap di yon ti pawòl, li di yon gwo tonton pawòl. Yo, kite m leve m sou nich mwen non. Yo, kite m pale, menn. Yo, m se sèl nèg papa m te pi byen travay sou latè, wi. E jiskaprezan. Kòman sa? Enben sèl papa w ki t ap viv sou tè sa? Sa l te kite pou mwen poko ka fini non. Enben sèl li ki t ap viv sou tè sa? Poko papa w mouri? Yeah, li mouri men l te byen travay. Kèt vye kay papa l kite pou li depi w tande l byen travay la? Kèt vye kay? Tout moun pa ka gon kay. Wè, mwen menm, anvan papa m mouri, li kite 13 pye lam pou mwen labank. Woy! Ok. Wè? Papa m pran. Ou pral ban m bagay la tou? Non, pa bay, wè bay si m pral bay la. M di nou. M ap tande w. Papa m plante yon manyòk mesye. Li fè 1 an, li pa fouye l. 2 zan, li pa fouye l. 3 zan, li pa fouye l. Men manyòk sa l ye la menm nan? Nan dwa l ye? Non, medsin l ap etidye. Nan dwa? Wè sou 4 an, lè l fouye l. Misye pral kraze peyi a. Manyòk la ap sot la l rive Jeremi. Monchè, pandan w ap pale a la, m gon matant mwen. Non, fò m byen di w tou. Bagay m di w la, bagay serye wi. Mwen se serye m pral di w la, m gon matant mwen. Ok. K ap viv New York. Matant mwen sa, k ap viv New York lan, chak tan l bezwen antre, yon sèl bagay ki fè l pa ka antre. Yon chodyè l bezwen antre. Kòman sa? Chodyè a, chodyè a, tèlman chodyè a gwo baz. Chodyè a men gwòsè baz. Men gwòsè chodyè a. Lè pou l antre avè l baz. E sou do avyon an l vin avè l wi. Sou do avyon an. Sa pou l fè gwosè chodyè sa? Pou l bouyi manyòk ou a. Pa gen istwa. Si w potko abone fè sa kounya epi kite yon like. Pi bèl yo ap vini.